Bonswa, bonswa, bonswa. Kòman nou ye tout Ayisyen an jeneral? Whatever kote w ap tande, ou pral gade videyo sa. M salye nou tout la. M salye nou tout la an jeneral. E m ap swiv, m ap wè jan nèg yo, jan nèg yo fè peyi a maten an. Paske e m gen yon kouzen m, mwen voye Pòtoprens pou l al regle yon bagay. Pou l al regle yon bagay pou mwen. Lè l rive, li pa ka rantre, li pa ka rive Pòtoprens. Men kwè l rive nan wout, li oblije retounen. Sa vle di, sa m te voye l al regle pou mwen an, li pa ka al regle l. M ap mande pou tout Ayisyen, espesyalman moun ayisyen ki te swiv bandi sa yo sou rezo sosyo. M ap mande pou nou tout la an jeneral dezabòne ansanm avèk nèg sa yo. Paske nèg sa yo pa renmen nou. Nèg sa yo ap goumen kont nou menm malere malerèz. Nèg sa yo pa goumen avèk moun ki ba yo zam nan non. Nèg sa yo pa goumen avèk moun k ap vann yo katouch, k ap vann yo tout lòt tenten yo non. Se nou menm malere malerèz, se avèk nou nèg sa yo gen pwoblèm. Kalkile w, nèg yo rete kareman yo fè konnen ke yo ba nou ti desanm lan pou nou ka degaje nou, pou nou ka wetire kò nou nan strès sa yo. Menm ke se pa pou toutan. E, but, m konnen peyi serye, pa gen peyi serye pa gen peyi serye k ap fonksyone jan m wè Ayiti ap fonksyone an, paske kalkile w, yon peyi gen leta ladan l, pou se yon bann gwoup nèg k ap dirije l, ou konprann, ki peyi serye n ap jwenn jan de bagay sa yo ap fèt. Sa vle di pou m montre nou si leta pa t nan gang, si leta pa t konplis nan tout sa k ap fèt yo, nèg yo t ap chache yon solisyon ansanm avèk sa k ap fèt yo. Kalkile w, pou nèg yo pran yon bò peyi, pou nèg yo bloke yon bò peyi. Nèg yo bloke yon bò peyi. Sa vle di yon peyi gen leta ladan l. Yon peyi gen moun k ap dirije l, gen dirijan. Yo bay tèt yo non depite, yo bay tèt yo non senatè. E se yon komisyon m te voye kouzen m nan al regle pou mwen. Li rive nan bout, li rive nan wout, nan bout wout, li pa ka kontinye. Li di m konsa ke l ap pran moto pou l kontinye, men mwen, e vi nèg la pi enpòtan ke sa l ta pral regle a. Menm ke sa l ta pral regle a enpòtan, men pa plis pase vi nèg la. Nèg la oblije retounen ansanm avèk sa m te voye l al regle pou mwen an. E mwen bezwen bagay yo an ijans paske moun li ta pral pot bagay la pou li a, moun nan ap vwayaje lendi, e fòk bagay la ta rive jwenn moun nan pou moun nan te ka al ansanm avèk li. Paske se yon emergency. Ou konprann? Nèg yo pa bay nèg la, yo pa bay misye pase. Tan dòt moun ankò yo pa bay pase. Antouka, e nèg sa yo, bandi yo, nou pa sipoze ap swiv jan de moun sa yo sou rezo sosyo. Moun k ap di Izo se atis, Izo se sesi, yon kriminèl tankou Izo, nou pa sipoze ap nan swiv yon moun konsa. Paske mwen menm, lè m ap gade YouTube Izo, YouTube Izo chaje moun, chaje moun k ap swiv li. Hein? Bon, pèp ayisyen, nou pa ka ap swiv, nou pa ka ap swiv yon kriminèl konsa. Nou pa ka ap bay yon kriminèl konsa valè. Se pa moun sa yo pou nou bay valè. Nou se yon pèp ki medyòk anpil, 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 anpil. Kòman fè nou pa ka bay moun k ap fè bon bagay valè? Kòman fè nou pa ka swiv moun k ap fè bon bagay? Kòman fè se moun k ap tiye moun n ap swiv? Kalkile w, yon nèg pran yon peyi, nèg la gaspiye, nèg yo gaspiye yon peyi konsa, yon bann nèg a zam, y ap detwi nou, e kiyès y ap kidnape? Se nou menm malere y ap kidnape. Se nou menm y ap kidnape. Poukisa n ap swiv moun sa yo sou rezo sosyo? Poukisa nou oblije ap swiv yo? Jan de moun sa yo, se kanibal yo ye, nou pa sipoze ap swiv yo, nou bay nèg sa yo twòp valè. Fòk nou sispann poste endividi sa yo tou. Paske se yon bann vòlè nèg yo ye, nèg yo pa gen, nèg yo p ap defann peyi. Nèg yo p ap defann, m pa konn sa nèg yo ap defann. Paske si nèg yo t ap defann lavi chè, Si nèg yo gon bagay yo t ap defann, nèg yo pa malere yo t ap kidnape. Tankou yè, yo kidnape 2 timoun. Yè gwo 24 desanm, yo kidnape 2 timoun. Plis tan dòt moun yo tiye Matisan ankò. Ou konprann? So, bagay sa yo pa fè byen, bagay sa yo pa bèl. Èske w konprann sa m vle di w? E ou te gen pwojè, tout moun te gen pwojè, mwen menm pèsonèlman, m te gen pwojè pou m te rantre an Ayiti pou m al pase e Christmas mwen avèk fanmi m, zanmi m. Men nèg yo bloke peyi a, nèg yo fè moun pa ka ale. Lè fini yo, nèg yo fè konnen ke y ap bay pasaj. Poutan nèg yo e dèyè vòlè, nèg yo e vòlè yo ye, nèg yo pa moun. Si nèg yo te serye, nèg yo pa t ap kenbe zam nan men yo. Moun k ap goumen vrèman, moun ki serye, p ap kenbe zam nan men yo pou y ap fè popilasyon an mal. Èske nou konprann? Nou sipoze sispann swiv kriminèl sa yo. Nou pa ka pede aplodi, ap di Izo se atis. Yon nèg ap mache touye moun, detwi lavi moun. N ap pede di l se atis, n ap swiv li. Nou konprann? E pa moun sa yo nou bay love, Ayisyen. Se pa moun sa yo pou n bay love. Nou sipoze bay moun ki ba nou love, love. Nou pa bay moun ki pa ba nou love. Moun nan se tiye l ap pede mache tiye nou. Hein? Fè frè n ak sè nou kriye pou se moun sa a n ap swiv. Hein? E pa de, e pa, si nèg, si kriminèl ki rele Izo a pa nan nenpòt 200 oubyen 300 moun k ap swiv li, e li pa genyen. Mwen menm, m p ap janm al bay yon moun konsa, m p ap janm al abòne m avèk yon moun konsa, yon jan de moun konsa. Menm mizik misye m pa tande. Èske w konprann? Poukisa m oblije ap tande mizik yon kriminèl? Misye se yon kriminèl li ye. Se kriminèl li ye. Nou sipoze bay moun sa yo plas yo nan sosyete a. Moun sa yo pa sipoze nan sosyete a. Afè pou moun ap di pou nèg yo remèt zam. Nèg sa yo, jan y ap fè la, yo p ap janm remèt zam paske se vòlè y ap vòlè. Ou konprann? Se de bagay ki pou fèt. Se de bagay. Kontinye vòlè oubyen mouri. Apre sa, anyen ankò non. Antouka, yon sèl bagay, e sa m te bezwen di nou. E nou sipoze sispann swiv kriminèl. Paske gon bagay ki di w sa w frekante se l ou ye. Ou konprann? Nou pa ka ap swiv Izo. Izo se yon kriminèl li ye. Izo fè nou kriye. Se yon kriminèl Izo ye. Nou pa ka ap swiv yon jan de moun konsa. Nou sipoze pran men nou. Ou konprann? Nou sipoze pran men nou. Nou pa ka ap swiv yon kriminèl konsa. Chak jou nèg la ap pede tiye moun. Ou konprann? Kidnape moun, tiye moun, mande pil lajan. Sa e mouvman vòlè yo ye. Yo pa mouvman moun serye. Nou pa sipoze ap swiv jan de salopri sa yo. Yo pa sipoze.